Jean Paul Coutard, yon jenn ayisyen ki etidye konstriksyon kawosri nan peyi Kanada, prezante nan ministè komès jounen jedi a yon modèl bis li fabrike, daprè sa l di pandan 2 lane. Bis sa ka pran 57 pasaje plis chofè a, li gen yon vitès maksimòm 137 kilomèt pa è, 40 pye longè, 12 pye wotè. Plizyè manm gouvènman an te prezan pou dekouvri machin sa a, nou ka site minis ekonomi ak finans la Wilson Laleau, minis sante a Florence Dupierval Guillaume, minis kondisyon fanm nan Yanick Mizil. Jean Paul Coutard ki te gen plizyè manm fanmi l ki te akonpanye l nan moman prezantasyon an, ap eksplike nan mikwo Robinson Henry ak Delson Guercin kòman li rive fabrike otobis sa a li rele La fierté haïtienne. Lide pou m arive a bis sa ke w ap gade la jodi an, se sa gen 7 an. Se lè prezidan René Gracia Préval te gen pou l pran envestiti l an 2006, je crois, wi. Epi te gen, yo te lwe bis pou transpòte dignitè yo an Repiblik Dominikèn. Anpil otobis. Sa te ensite m, sa te frape m lè m wè ke peyi m pa gen bis sa yo pou ta resevwa vrèman etranje sa yo. E depi jou sa, m ap travay sou plan e jiska yè swa pou m finalize otobis sa. Ok. Kòman w fè? W al lekòl? Ki kote w te lekòl? E kouman w fè fabrike pyès yo, etsetera? Wi, e m al lekòl, m al pran yon pati de konesans lan, yon pati de konesans lan, e men mwen devlope sèvo m tou pou m apwofondi e tout pati ke mwen vle mete sou. Ki pwosede w itilize pou atenn objektif sa? Manyèl e pneumatik. Sou bò pa yo, minis finans la Wilson Laleau, ki se tou minis komès pou yon ti bout tan, ak kòlèg li nan sante piblik, madam Florence Duperval Guillaume, deklare reyalizasyon Coutard la montre gen espwa pou peyi a. Yo fè konnen gouvènman an deja pran angajman pou l akonpanye teknisyen an, pandan yo di pòt yo rete louvri pou tout jèn ki gen bèl rèv ak bon pwojè, menm jan ak Coutard. Presizyon minis Wilson Laleau ak Florence Duperval Guillaume. M panse ke nou te antre nan otobis la, nèspa? Nou pa gade sèlman kò li, nou antre anndan li. Nou wè se vreman yon reyalizasyon a felisite. Nou wè se yon rèv, yon ti jèn ki rakonte w depi 7 an ke l gen rèv la, li fè plan li, l al etidye, e ti monnen ke misye fè chak fwa, ti monnen paran l voye ba li pandan ke l ap etidye Kanada, li pran yo, l ap konpile, l ap asanble yo, jiskaske il y a 2 zan li deside ke l ap konstwi otobis lan. Donk nou menm nou panse ke sa se vreman yon leson ke l ye pou chak jèn nan peyi a, pou yo konnen tout gwos reyalizasyon yo wè moun fè sou latè, kèlkeswa sa yo wè a, se yon jèn ki gen yon rèv nan tèt li, e li angaje l pou l reyalize l, e lè l vle reyalize l, kounye an sosyete a ede l. Sa ki toujou manke an Ayiti, se apui an, se ke lè jèn nan gen yon lide epi l pa jwenn èd lan. Men misye li di w ke papa l te avè li, papa l te gen mwayen pou l te avèk li, e se vrè ke lè Leta vin antre nan bagay la, misye te deja trè lwen avèk pwojè l, e Leta twouve se yon gwo pwojè ke misye ap lanse la. Paske n al Kiba, nou wè kòman y ap fè bis yo, se a la men, se de bagay totalman, kòman di, manyèl, e nou wè sa y ap fè yo, n al Vyetnam, nou wè yo fè l, e poutan yo sèvi avèk otobis sa yo, y ap fè transpò lakay yo, pou yo mwen depann de enpòtasyon de bagay ke yo ka fè. Donk, si misye ka fè otobis sa, ki pou mwen de lwen pi sofistike ke sa m wè nan lòt peyi ke m t al vizite yo, donk, si yo bay misye ankadreman, li ka fè anpil lòt bagay nan peyi a. Donk, se mesaj sa, anfèt, misye gen kontak endirèk avèk prezidan ki deja felisite l. E nou wè yè swa kòman premye minis lan te pale de sa nan konsèy de gouvèneman. Gouvènman bezwen de jwenn de jèn konsa. E w ap gade Florence, se minis de la sante ke li ye. Men lè bagay la pale nan konsèy dè minis, li menm li estime fò l te vin bay apui, bay soutyen a fanmiy Coutard pou sa yo reyalize a. Donk se tout gouvènman an ki mobilize pou di jèn yo, lè yo gen de bòn zide, si yo pa bezwen pè pou yo fè gouvènman konnen sa yo vle fè a. Pou mwen menm, se te enpresyonan. Tout Ayisyen konprann ke Ayiti se yon fatalite. Ayiti pa yon fatalite. Men Ayiti, avan tou, se lajenès. Paske nou menm ki yon ti jan pi an aj avanse, lè nou remake de modèl konsa, nou wè gen, an kèlke pa, yon jenès ki sèn, yon jenès ki pwodiktiv, yon jenès ki ka reve de yon lòt Ayiti. E nou ka remake tou ke misye te gen yon rèv. Men n ap gade konbyen moun ke l met avè l pou l fè rèv la. Li pa ka fè l pou kò l. Menm si se li ki te gen lide a. Donk tout sa se sont des leçons ke n ta kapab tire antanke sitwayen pou nou wè ansanm kòman nou ta kapab met tèt nou. pou nou genyen vrèman yon lòt Ayiti. Yon lòt Ayiti a posib. Li posib si nou tout gen menm rèv la. Li posib si chak moun gen yon rèv e ke nou deside reyalize l, menm si nou poko konn kòman n ap reyalize l. E ke nou p ap dekouraje moun ki gen rèv la. E sitou, ke n jwenn moun ki kapab akonpanye n. Enben, nou menm se pou sa n la nan gouvènman. Nou la pou n akonpaye de bon rèv. Nou la pou n akonpaye moun ki gen yon lòt lide pou peyi sa a, ki ta renmen yon peyi ki diferan. Pdg konpayi Capital Coach Line nan, Roosevelt Jean François, ki te fè deplasman an tou, fè konnen otobis Jean Paul Coutan prezante a prèske atenn standa entènasyonal yo nan diferan aspè li. Selon enfòmasyon Jean Paul Coutan bay, bis lafyète ayisyèn nan dwe fè premye vwayaj li anvan lontan soti Pòtoprens pou ale Pòdepè.